Man. Ok, so kounye a, kan n ap pale de polemik, de pa antann nou, Vanessa pral di nou Wi. Ki se de bagay, se kisa li gen a Rutshelle oubyen kisa Rutshelle gen avè l. Wi, ann ale. Nou mèt pale, Flaco, vire kamera sou li, m ap deplase yon minit. M pa la pou Rutshelle pa vin di m ap pran kou, papa. Wa tande. Sa k pase? Ban m poze tèt mwen kesyon an. Oh! Wi, m prefere poze tèt mwen kesyon an. Èske m fè Rutshelle yon bagay? Sa tèt ou reponn. M pa fè Rutshelle anyen. Kategorikman, m pa fè Rutshelle anyen. Se rete l rete l konsa l pa pale avè w? Donk, si m pa fè yon moun anyen, ou pa ka gen anyen avè m. Se konsa l rete l pa pale avè w? Kiyès ki di li pa pale avè m? Paske m pa konprann. Kiyès ki di li pa pale avè m? Ok, ki dènye fwa w pale a Rutshelle? M pa sonje. Sa fè tèlman lontan. Yeah. Men kiyès ki di li pa pale avè m? Se sa m bezwen konprann. Oh, bagay la te pran sou entènèt la ke. Li pa pale avè m? Non, tande, bagay la pase sou entènèt la ke li ou unfollow li, li unfollow ou, youn unfollow lòt. Alòske nou te toujou konnen se manman a pitit ke n te ye, e se konsa n te toujou vann li. Wè, wè, wè. Bon, se, bon m di w. Talè a w t ap pale de yon bagay la, gen yon pakèt bagay ke w di ke m retwouve m nan sa w t ap di yo. Ou konprann? So nan istwa mwen menm ansanm avèk Rutshelle la, m pa pral antre nan detay pou m di men kisa l fè m, paske nou pa nan nivo sa. Wi. E se yon bagay ki vrèman prive. Wi, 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 wi. Men m ka di kategorikman ke Rutshelle fè m e l konnen l fè m. Ok. Donk se ou k pran distans ou? Egzakteman. Donk, gen de tanperaman w genyen, e pa tout bagay w ap pran. Pe enpòt jan zanmitay, eksetera, oubyen pe enpòt jan yon moun panse ke w ta sipoze pran yon moun oubyen aksepte tout bagay nan men yon moun. Ou konprann? Donk, m panse ke se yon istwa prèske similè ki rive. Ou zanmi ansanm avèk moun nan, yon bagay rive ke w twouve ke w vrèman pa kontan. E m se yon moun ki gen yon pwoblèm. Depi m santi gen manipilasyon yon kote, ou wè jan l te ye an la, m t ap 5 fwa. Paske m pa renmen moun fè m santi swa ou panse m stipid. Kòmsi gen de bagay yon moun fè w, li klè ke l di w stipid. Sa pa konn rive w gon bagay yon moun fè w, kòmsi ou wè tankou se ti, wè, kòmsi bagay la tèlman enèvan pase ou wè ke si moun sa te menm ba w yon ti kredibilite pou l di a wè moun sa li pa stipid, li se yon granmoun, li konn sa l ap fè, li pa t ap fè w li. Ebyen m panse ke se menm, se yon bagay similè. Ok, èske m ka mande, èske se two demande si m mande w a ki nivo n te byen? A ki nivo ou te byen? A good question. Ou kòmanse fò, wi. Li di ou kòmanse fò, wi. Ou kòmanse fò, ou kòmanse nice. Wè, ou konn a, depi l pale de Roberto, l vin pi fò. Li jete fristrasyon, l vin fò. Ann ale. M pral pale de Roberto nèt. M panse ke premye fwa m rankontre l, pou m ka ba w yon ide, premye fwa m rankontre l, se te nan Haiti Deploge ke m te ye. M te fèk sòti nan Digicel Stars. M kwè yon bagay ki t ap fèt nan Montana. M kwè w ka sonje epòk sa yo. Lè sa, li te fèk ap, m kwè l t ap sòti kite m kriye, yon bagay konsa. Men se lè sa nou fèk rankontre, e se yon moun ki te toujou gen bèl akèy, bèl lanmou. Oh wait, Montana sa a, se pa t yon Carimi? Men sèl sa m sonje, m te jwe, Roody te la, li te la, m pa sonje ki lòt moun ki te la ankò. Yeah. Peryòd sa yon Carimi, m te fè yon Carimi Unplugged nan Montana, on 3, 4 janvye. Li tèlman fèt lontan m pa sonje. Anvan earthquake la, enben. E ka ane earthquake la, Non, aprè earthquake la. Aprè, aprè. Donk, epi se Zòn 2013, 2014. Ya. Se premye fwa ke m panse ke mwen kwaze li avèk tout souri, tout lanmou. Kòman w ye, w anfòm? Wi, m konn gade w nan Digicel Stars, you good, bagay. Nou te vin tankou yon moun ki konn lòt konsa, hi, hi, hi. Donk nou byen lontan nan sans. Nan sans. Tout lè, tout lè, m panse ke l ap date Roody, m fèk sòti nan Digicel Stars, nou te konn ap pale, lè sa, bon, pa t gen tout pwojektè sa sou nou, nou te konn ap pale nan kòmantè, reponn lòt. Donk, se yon bagay ki yon ti jan kòmanse lontan, men se pa sere. Sa petèt ki ka fè li sere, se dènyèman la, gon bagay patikilye ki te vin fè l sere, ke m pa bezwen antre ladan l, ki te vin fè ke li ka rele m nan telefòn, m ka rele l nan telefòn, nou ka fè plizyè tan ap pale nan telefòn, m ka di l sa l panse, li ka di m sa l panse. E anplis tou, nan albòm mwen an, m te toujou vle genyen l sou li, kòm youn nan atis fi, e li te dakò. Yeah, paske li te toujou yon moun ki di li renmen talan m, li renmen sa m ap fè, donk pe enpòt pwojè a, li te dakò. Donk m te toujou fyè e kontan ke li te reponn sa. So, nou te vin rive pandan m vin bò isi an la, pi sere toujou, paske m konn al lakay li, li vin lakay mwen, etsetera. Yeah, li, donk, vin rive yon kote, m se yon moun ki renmen swiv, m pa pale anpil, Men pandan m pa pale anpil lan, m ap swiv anpil. Donk, m vin rive yon kote, mwen santi ke fòk nou ta, se swa m kontinye avèk yon ipokrizi, ki se pa mwen menm ditou, oubyen mwen bay distans lan. Wi, men an menm tan tou, se pa konsa moun byen, Vanessa. M ap pale an jeneral, m pa pale de ka sa an patikilye. Si w fè m yon bagay, si m byen avè w, ou fè m yon bagay, e m estime ke l pa bon, si m bay amitye oubyen relasyon ke n genyen an valè, fò m ta abòde w. Fò m di w, yo, ou pase m nan betiz wi la. Èske w konprann sa misye mande w la vrèman? Non, li pa mande m, paske ou wè sa m pral di l. Wi, ou pase m. Èske w mande m èske nou pale de sa deja? Non, wi, jisteman, kòman w trete, kòman, èske n eseye rezoud pwoblèm nan? Non, non, nou poko rive la. Mande l èske li kareman janm di Rutshelle men sa w fè m ke m pa renmen. I mean, that's what you're trying to say. Yeah. Premyèman, li konnen kisa. Sa vle di se yon bagay ki klè. Èske w janm pale avè l? But li konn kisa. Nou pale de sa, li konn kisa. Sof ke, sof ke, lè n ap pale, li pa janm bay verite. E ou menm ou gen verite a nan men w. Sa vle di se pa yon moun, men kijan m ye. Donk se nan sans sa ou twouve ke l pase w nan betiz la. Exactly. Paske ou gen verite a epi w ap tande l ap di lòt. E pa menm sa, e pa menm sa, e pa menm sa, e pa menm sa. E pa menm sa. Si m gen pwoblèm avèk K9, nou ap chita pou n pale de li, depi m santi K9 sou manti l ye, m ap leve. Kòmsi si m santi, si n ap pale, we gotta be honest. N ap pale, ok. Tande m. Kòman w fè konnen sa w genyen an se verite? Ou gen prèv? Carel, si w chita la, m wè sa make 10 35, right? Epi w rive deyò a, m di w te gon bagay ki make 10 35, ou di sa pa nan men w ditou. Kijan m pral, kounye a ou pral di m kijan m fè konnen ke se te verite? Non, ou te konnen, wi, ou gen evidans pa w. Sa vle di li pral depann de ki, ou konnen, m ap pale w bagay ou pa. Non, paske trè souvan gen bagay yo vin di yon moun. E pa vin di. I think something happened between them. Exactly. It's not, it's not. Pa yo di. Se pa di yo vin di l men sa Rutshelle di. Se bagay ou viv. Gon bagay, non, gon bagay ki rive ant yo de a. E m vle nou klè, e m vle nou klè. Men m panse w te wè sa depi dènye. Bon, m di, e m vle nou klè, my love. Li pa, e pa yon bagay, like, boum boum, an tèt cho. Sa vle di nou eseye epi l pa mache epi nou. Non, m pa kwè janm menm eseye rekonsilye. Se pa yon bagay big boum boum, non. Se yon bagay ki fèt, se yon bagay ki fèt, ki ap kontinye fèt, twòp manti, twòp manipilasyon, twòp manti, twòp manipilasyon, epi m just rete nan mwen menm. On moun ou pral fache kounye an. M konn tout sa ki ka vini avèk sa. Ann serye. E nou kòmanse wè l. Kisa l ye? M pa wè anyen non. Wi, kòm se mwen menm y ap tag, se mwen ki pou wè l. Anpil moun gentan di m pa vle wè w la, poukisa, paske gade ou pa zanmi Difa, ou pa sesi. Yo pa menm bezwen konn kisa k genyen, kòmsi ou menm ou pa moun. Beyoncé, menm jan Beyoncé fèk la. Depi w atake Beyoncé, tout moun ap rayi w. Men yo pa bezwen konnen ki, kòmsi, e kòmsi m pa moun, ou konprann? Kòmsi m pa moun, m pa gen feeling, oubyen peu importe sa ou fè m, le fait que se tèl tèl bagay, ou pa gen dwa reyaji. Men, m sorry guys, m se mwen menm. Wè men, ban m mande w yon lòt bagay. Èske ou panse ke w ap ka yon jou di sa k rive vrèman pou esplike men sa k rive, men sa k rive, men se yon bagay prive li ye, li pa oblije. Enben, sa vle di ke, men èske w. Èske w konnen si se pa t li menm ki di l gon bagay la, m pa t ap janm di sa? M pral ba w yon egzanp. Mwen se viktim nan nan istwa a. Sa vle di si n te mande l kesyon, li di m pa gen anyen a Vanessa, ou t ap kontinye di m pa gen anyen avè l. Mwen se viktim nan. Mwen ale nan aktyalite HMI, yo mande m sa m gen avèk Rutshelle, m di pa antre nan bagay manman ak pitit. Pandan ke istwa m nan, verite pa m nan, m ta sipoze ouvè kò m pou m ap di what's going on. Aprè show a, w ap oblije di m wi. Non, m pa fè l. Èske w panse jisteman lefètke w pa di l se paske ou apresye l toujou, w ap eseye pwoteje l? Men m apresye l, m ap. Tande, tande, w ap eseye pwoteje l paske si moun konnen lòbèy sa a, yo ka wè l yon lòt jan. Ah wè, wè, ka afekte karyè li. M pa la pou m sal pyès moun, m pap janm fè sa. Big gel, big gel. Non, m pa la pou m, non m di w, m pa t ap janm parèt, m pa t ap janm, m pa t ap janm gen entansyon vin la pou m vin di kisa ki pase. W a konprann? Ti bagay la te fèt sou entènèt la, l fèt sou entènèt la, ou konprann? Men se bagay prive. M pa t ap gen vin la pou m, imajine w, se menm mwen menm nan k ap di ke m renmen, m renmen Rutshelle, ke li te konn, li te dakò Fè mizik avè m. Fè mizik avè m, epi se menm mwen menm lan k pral di men kisa l fè m, men kisa l fè m. M pa konsa. Ok, kounye a K9. Men m pap kache ke l fè m yon bagay tou. Kounye a si Ti Joe rele w pou l di w. Sa Ti Joe genyen? Non, men Ti Joe te rele m. Wè jan w renmen Roberto, ou vle retounen pale de li. Ou vle retounen pale de li. Si Ti Joe rele m li di m l ap mete m avè l. Si Ti Joe rele w l ap mete w sou lin nan Rutshelle pou pale a Rutshelle. Tankou ou menm ou wè. Actually, it's a serious question. Si. Non, men ou wè li menm li di se live pou yo fè l. Mwen te gentan di, dènye pale m fè avèk Rutshelle se sa. M di Rutshelle, nenpòt lè w vle nou onèt pou m pale, I'm here. So depi nenpòt moun nan, depi l vle onèt. M pa vle manti. Si l konn tèt pa byen. Si l vin ba w verite and say I'm sorry. Ane pase. Si l vin di w verite and say I'm sorry. M ap gade, m ap hug manman m. M ap di ok. Gade non, kòm moun yo di a, pa gen moun ki pafè. Paske mwen m pa pafè. Yes, of course. Men mwen m panse m pafè. Ou pa pafè. M pa bezwen moun pafè. M pa bezwen moun pafè nan antouraj mwen tou. At least m bezwen ka fè w konfyans, m ka alèz bò kote w, m ka.